Bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Nou anfòm? M panse nou anfòm gras a Dye. Jodi a m vin ak yon ti videyo pou nou, se remèd pou fanm ki pa sere yo. Se fèy, se fèy pwa kongo avè fèy gwayav. Si w vle fè sèlman fèy pwa kongo, ou ka fè l. Si w vle fè sèlman fèy gwayav la, ou ka fè l. Men mwen menm m fè toulède ansanm poutèt toulède bon anpil. M fè esèy li deja, e sa k fè m fè l. M vle fè yon ti videyo avè l jodi a pou m montre nou kòman pou n fè l. Pou n sere kò nou medam yo. M pral montre kòman pou n bouyi l. M ap prezante Sheila avan m al bouyi l. Ok, bonswa, bonswa. Nou konnen non an deja. Se Sheila. Ok, jan madam Lizmène ap di nou an, li pral montre nou kòman pou nou prepare fèy lan. Epi pou nou kapab fè l tou osi, mes amours. Ok, ann rete tann pou nou wè jan l pral bouyi l pou nou wè. Ok, men ni zanmi m yo, li kòmanse. Men fèy lan. Men fèy lan, m pa kwè nou byen wè l non la. Èske nou byen wè l, men ni? Bay mete l konsa pou yo ka wè l. Men ni, men ni. Men dife an. M pa konnen si nou byen wè li sou fou an, fou anraje a. Men ni, men ni. M pa konn si nou wè l nòmal non la. N ap kite l bouyi, aprè n ap montre nou kòman li sòti lè l fin bouyi, dakò? Men te a zanmi m yo, men ni. Li poko frèt non, n ap kite l frèt pou n retire fèy yo. Apre sa, n ap bwè, n ap fè twalèt nou avè l pandan 3 jou. Pou n ban m rezilta. Ok. Sheila pa la non, Sheila fè yon ti sòti. E sèl mwen ki la aktyèlman la. E paske l poko frèt ki fè m pa retire fèy yo pou m montre nou kòman pou n. N ap retire yon pòsyon apa, n ap kite yon pòsyon pou n fè twalèt nou, youn pou n bwè, youn pou n fè twalèt nou. E paske l poko frèt ki fè m pa, li cho toujou. M pral mete l sou fou a pou l frèt.